Mesye, m pa bay nou manti mesye. Wè sa k rele lam nan, m pa kwè gon manje m pi renmen ke sa. Ou pa ka renmen manje sa pase m non menn. Ou menm, renmen lam pase m. Ase. Sa k pase misye la? Jòj. Sa k pase Jòj la ankò? Sa w genyen menn? M ap panse yon seri de moun ki pa jwenn bagay sa pou yo manje. Kòman sa? E anplis m ap panse a kowona. A monchè, ki bagay w ap panse a kowona sa? A monchè, ou pa bezwen panse a kowona, bon nou lave men nou. Nou lave men nou, ann manje, ann manje. Oh, gade misye sansib. Boule salopri a boule wi. Ti mesye, ti mesye, ti mesye. Mon pote! Mon pote! Bon bagay! O jeneral et o jeneral. Eklate, eklate. O jeneral et o jeneral. Sa vle di misye ta ou byen kanpe? A wè, li pi piti, leve pa pi gran. Kisa? E pa ti li? A wi, sa gen. Ki bon van k voye w la? W ap pale langaj ougan. Jòj, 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 avan tout bagay, voye je w pou wè. Sa w wè atè a manke la. Kot boutèy la? Bon, se nou k lakay nou. M pa ka mache a boutèy nan men m, paske Desalin kite esklav dèyè, paske esklav se yon bagay ki lou, nou oblije. Mesye, ban m di nou, gon seri bagay ki rive m la, gon zanmi ki gon pwoblèm. E pa ti pwoblèm non. Lè w di pwoblèm nan, sa vle di misye gen moun mouri, manman l, papa l. Non, misye pa gen moun mouri. Enben ki pwoblèm li gen konsa? Tande, misye renmen yon fanm. Tande wi mesye. Mete nou nan plas misye. Misye renmen yon fanm, misye tèlman damou fanm nan. Vwala ke moun yo ap fè lanmou, moun yo tonbe nan yon lanmou trè pwofon. Mesye! Jòj, lè w di lanmou pwofon. Wi. Ok, wi, ok. Bannann peze. Ou la? Wi. M la. Pandan misye ap fè lanmou, misye vale yon grenn dan. Konprann sa m ap di w, misye vale yon grenn dan. Kijan l fè vale dan an? Se pa bon dan non, fanm nan gon fo dan. Misye vale 2 dan. Kote misye jwenn bagay sa? Vale dan? Mi wi. Dan pa t bon. Non, fi an gen fo dan. Kounye a la, pandan misye ap. Bon, lè yon fanm gen fo dan, nèg la ap fè lanmou avè l menm. Wi, wi. Kounye a mwen menm, mwen tcheke nou pou nou ede m, pou m ba misye repons lan. Konprann wi? E, ban m ba w verite. Mwen menm, m pa konn afè fo dan an non. Gon patnè, misye te vale yon senkòp. Yon senkòp? Men te gen granmoun la. Mwen granmoun yo, sa yo fè? Yo kouri, kouri rapid. Yo bay misye, mwen, yo fè tchèk dlo, di tcheke dlo. Yo fè misye bwè 4 vè dlo. 4 vè dlo. Oh, ok. Kenle. Kenle. Kenle, ok, kenle. Kenle. Men si moun nan se senkòp li vale, sa gen yon diferans ant senkòp e dan. Kenpòt 8 vè dlo, wi. E sa li menm, e 8 vè dlo pou misye bwè. Sa vle di pou dan ta desann. Wi. Tonnè boule m, Jòj. Si misye se bon zanmi w, pa tann. Ou di bagay la nan gòj li toujou? Wi, li nan gòj li toujou. Sa vle di, sa w di an se reyèl, sa w di an. Mon pòt, wè si e mwen menm m pa ret pale, se kouri di l bwè 8 vè dlo. Fè vit monchè. Non, tande. Ale, ale monchè, ale mon pòt monchè. Non, pa fè tèt cho, pa fè tèt cho. Gade non, nou pa bezwen fè bri. Mesye, degaje nou, jan sa ye, tcheke 8 vè dlo pote pou mwen. M pa janm sezi konsa. E pa kounya, Jezi Kris met bagay nan men moun yo tande. Ebyen, ban m di w, ou wè sou menm sa w ap di an, Bondye pa konn fè erè. Ou wè mwen menm, jodi an, m di fò m pale sa avè w. Chak imen reprezante yon bèt sou tè a. Kote w jwenn sa w di a? Chak imen reprezante yon bèt. Sa vle di, nou gen obligasyon pou nou pwoteje tout bèt. Non, bèt rete bèt, imen rete imen menm. Wi, nou reprezante yon bèt, wi. Bon, m pral ba ou. Mwen menm, gade m byen, mwen menm mwen reprezante yon èg. Gade zye m. Gade zye m byen. Sa vle di m reprezante yon èg. Nen m sanble bèk èg la. Zòrèy mwen se zèl èg la. Non, non, la, san manti. Gen zèl. Ou wè sa? Tankou ou menm, lè m ap gade w, ou reprezante yon lyon. Sa fè w di sa? Ou gen fòm lyon an. Gade, wè, gade. Gade, se konsa lyon ye, wi. Gen moun ki konn di sa vre, m pa konn si petèt. Wi, yon lyon reprezante. Misye anfòm? Anfòm. Anfòm, anfòm. Anfòm. E misye? Misye reprezante yon makak. Byen gade, li mache menm jan yon makak. Makak. Sa vle di se yon makak. Konprann, wi? Non, li mache menm jan makak la vre. Non, se yon makak. Misye se yon makak. Gade byen pou wè nou chak reprezante yon bèt. Ak sa ti pise. Kòman fè pou sot lekòl pou di yo trete w de makak? Yo trete w de bèt? E mwen menm a ki bèt m sanble? M ta renmen w di m a ki bèt m sanble wi mwen menm. Mwen m ta renmen pou nou ban m vye non pa m nan tou. E pa mwen ki te di l non. Li pi cho, li k pi cho, li menm. Di m ki bèt m sanble avè l tou non mwen menm. A ki bèt m sanble mwen menm? Fè l di w, fè l di w. A ki bèt mwen sanble? Wi, nou pral di w a ki bèt ou sanble, wi. M ta renmen sa tou, wi. Wi, yon bèt ki kòmanse pa C. C? M vin lekòl la, m wè bèl de C a. Se kisa? C O. Ki C ye? Ki C ye? C O. E pa pral ban mwen. Lekòl m fin nan men w? Pa pral ban mwen. W ap di ki bèt, wi? E, E, C O, E, E. Tout bagay sa yo, wi. C O bay ko. Ki bèt li ye la? Kolonb. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi. Bon, se pa yon abitid men gen yon bagay ki di dan lavi, tout sa w bezwen reyisi fò w riske. Sa fè lontan m ap swiv ou, m te bezwen gen yon amitye ki pi pwòch ansanm avèk ou. Bon, m panse se pa bon moman an paske m vrèman prese m ap sòti yon lòt fwa ankò. Ok, men nou ka kenbe kontak, pataje nimewo. Bon, nimewo m anpil wi, m gen anpil nimewo. Bon, ban m youn ou konnen m ka jwenn ou sou li pi fasil. Ebyen ok. 3, 4. Non. 0. 0. 0. Se yon nimewo entènasyonal. 1. 1. 2. 2. 3. 4. 5. 5. 6. 7. 8. 8. 9. 10. 1 e 0. Ou sonje m te di w m gen anpil nimewo? Ok, bye. Bon, e pa kounya Jezi Kris met bagay nan men moun yo tande. Debòde. M gon kesyon pou ou. Ah, pa vin poze m kesyon difisil non. Pa vin, ok. Ale poze kesyon w vle. Nan ki ane w fèt? Ane m fèt. Pa ban m manti non. Nan ki ane w fèt? Non, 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 non. M fèt an 1985. Wi. 85 ou fèt? 85. Wòpòt. 85. An 85 m fèt tou wi. Wi, 85. Oh, nou gen menm. 85 m fèt. Kijan manman w rele? Manman m, manman m. Gade vye non manman l. Non, ah, ou frekan monchè. Ou frekan amò. Delcam Joseph. Delcam Joseph. Delcam Joseph? Delcam Joseph. Delcam Joseph manman m rele tou wi. Delcam Joseph wi. Wi. Delcap Joseph manman m rele wi. Sa w fè la menm? Manman w gen menm non a manman m. Ah, m pa konprann bagay sa non. Manman m rele Delcam Joseph. E vre? Wi. E, e, e. Nan ki lopital ou fèt? Wi. M fèt nan lopital jeneral. Lopital jeneral. Lopital jeneral ou fèt? A kilè? Manman m te di m fèt a 3 zè di maten. A 3 zè di maten m fèt tou wi, lopital jeneral. Kijan papa w rele? Papa m rele Bruny, Bruny Elio Jean oubyen Bruny Jean Elio. Papa w rele Bruny Jean Elio? Non, li ka rele Bruny Jean Elio oubyen Jean Elio Bruny, konsa. Bruny Jean Elio li rele. Bruny Jean Elio. Konsa papa m rele. Konsa papa m rele tou. M pa janm sezi konsa. Ah, konsa papa w rele. Oh, mesye, sa k gen la? Poze. Bonjou, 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 bonjou. Oh, bonjou. N ap byen pase la, wi, mesye. Nou distrè nou ase byen. Oh, madam Dieu-la, ki espesyal ou gen nan meni an jodi a? Ah, jan m wè a la, s on espesyal jimo wi m gen jodi a la.